Wè, kite m te gen lajan la pou wè. M t ap yon gwo moun nan sosyete a. Kounya la m pa gen kòb, m pa gen fanm ki renmen ki vle renmen avè m. M pou kò m. Men mango pa vle m. Mango ap fout touye m mwen menm. M ap gade w la, sosyete a ka twouve w bèl, men pou mwen menm, nan zye m ou vrèman lèd. Ey, kenbe bouch ou. Se pa avè w ke. Ou tou sal w ap benyen menm. Ey, poukisa w rele nou la? Ou rele nou kareman ap vin di oh l tou lèd. Ou tou lèd. E gade nou pou wè, gade m vire pou ou. Bon m vire pou ou. Ou tou sal. Èske ou ka gen bèl moun sa yo nan fanmi w? Gad zong ti gason, w ap vann chabon? Mezanmi. E, eskize m, m pa di w sa pou m te choke w. Men m te jis vle fè w santi kòman ke m renmen w, men pa rapò jan ke m renmen w, sa pèmèt mwen. Ti ou wè m gen bon sant men mi. Bon, sa pa sa, kabrit la oubyen sant ou? Prèske menm, m espere, m pa ka espere non. Fè yon ti bak, fè yon ti bak. Eskize m, m pa konn si m ta renmen. Ey, retire men w sou mwen, pa manyen m. Ou santi, oh, fò benyen wi. Fò benyen, ou santi. Epi tou, ban m di w, va lakay ou, va di lakay ou. Gade eta l. Ay, pa ni pye. Se konsa menm. Bagay sa, tout sa w fè menm pou kont ou. Pa gen travay menm. Men kounya m tou sal. Prèske sal medam yo pa vle renmen avè m. M byen renmen l. M ta. Kòman m chita la byen kalm. Si talè a la anba kabann pou m ta rete sèlman. Pitit, ou wè sa tou? San kin kote menm. Tire, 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 tire. Mwen m tèlman kontan m desann la. Franchman. Wè si m pa ta, si m pa t desann la, m genlè t ap mouri anlè. Chak jou katouch, chak jou katouch. Mwen menm, m pa t ap kapab. M pa t ap kapab menm vre non. Paske bagay yo di. An palan de sa, ban m di w, desann linèt la m pale avè w. An palan de sa, ou wè pakèt zanmi w yo, sonje m toujou ap pale w pou yo? De ki zanmi sista? Zanmi w yo, medam ou yo. Mwen, m pa renmen, m pa renmen timoun sa yo, m pa renmen mòd zanmi sa yo. M toujou di w sa. Men sa yo genyen? Sa yo genyen ankò? M pa renmen stil yo, stil yo m pa renmen. sa la. Ou wè lè w nan mizè a, ay. E lavi, frè m. Bon, m ap resi, m gon ti kouzen la, misye bon anpil, ti kouzen la kenbe m. Paske se sèl li menm la k ka sove m. Men kisa w bezwen? M pa wè w gen anyen. M pa renmen stil yo. M pa renmen stil yo, Da. Fò w konprann. Da m se gran sè w. M pap janm pa renmen, m pap janm renmen sa k pa bon pou ou. Se gran sè w. Konnen m renmen w anpil. Men sista, m ka eseye konprann ou, imajine w nou te lè ansanm, nou te lekòl menm kote, e w ap wè yo desann, nou desann ansanm. Se ke nou gendwa pa rete nan menm zòn ansanm avè w. Nou pa desann ansanm, nou pa desann ansanm non. Nou desann, yo desann. Ok? Nou pa desann ansanm, m pa renmen yo. Men m konsidere w tankou sè m. Ou konsidere m tankou sè. M pa renmen stil yo, m pa renmen moun yo frekante, se sa m di w. M pa wè w, lè m ap mache avè w, m pa janm wè w kote w avèk yon moun ki biza. Ban m pale di w yon bagay chante konsa. Ou konnen w se yon ti sè ke m renmen anpil. Tande? So, m pa ta renmen pou w ta al tonbe nan vye bagay. Tande m non! M ap tande w. M pa ta renmen pou w ta al tonbe nan vye bagay. Kòmsi pou w ta pase mal. Paske m pa renmen vi y ap mennen an. Ou wè, m ta renmen lè w fini lekòl, pou w pa ta pase mizè, pou w ta aprann sa ke w renmen. Tande sa m di w la? Men, fò w konprann lè m pale avè w, fò w tande m. M tande w wi sista, men ou di ou pa renmen moun yo frekante. Non, m pa renmen yo, m pa renmen stil yo, m pa renmen konpòteman. Ou pa wè kòmsi yo toujou abiye yon mòd jan, abiman yon ekip, abiman de tchyong, m pa renmen yo. Men, m pa wè se abiman yo genyen, yon moun ka toujou renmen mete yon rad, tou sa. Ou pa wè abiman yo se yon ekip abiman de tchyong y ap mete? Ou pa wè sa, ou pa remake sa? Men ok sista, m pa ka di w yon bagay non, men m pa ka ba w yon vrè repons non. Paske m alèz avè w. Ou konnen bebe, ban m di w, ban m di w. M konnen w alèz ansanm avè yo. Men m pa vle fanm yo pase an ven, ou se yon bèl timoun. M pa ta renmen w al pase mizè lè w fini lekòl. M pa ta renmen sa. Men m pa kwè yon zanmi pral arive fè m kite lekòl mwen jis pou m pa ta rive kote m vle rive. Ou pa kwè yon zanmi pral arive fè w kite lekòl ou tou sa? Men yo renmen lekòl tou. Yo renmen lekòl tou, se sa yo montre w. Men yo pa konn kisa y ap regle. Lè m t ale a, m pa t janm wè yo te konn ap mennen yon vi konsa. Ou sòti avè yo, ou rantre avè yo, ou pa ret menm kote avèk yo, ou pa sòti avè yo. Ou pa ka di sa, ou pa konn anyen de yo plis vre. Yo, domaj. Oh! Ah, w ap byen fè, oh, gade m anfòm mwen. Pa m pase wè men. Ah. Pase la menm si m pa rele w la, ou pa t ap vini. Bon, frè m, ou konn ou pral kritike m anpil, wi. Men e pa fòt mwen, kouzen. Ou konn bagay yo anpil. Nèg pa ka jwenn travay, nèg oblije ap mache, kouzen. Frè m, monchè, nan moman la, m pa gen anyen pou m di w la plis. Patnè w nan gwo pwoblèm la. Patnè w vrèman dezole, bagay ou ka remake m ap mache la, e pa mwen k ap mache l. Sa k pase bòfrè m? M konnen bòfrè w toujou la pou l ede w menm. M konnen bòfrè w la menm, nenpòt pwoblèm moun gen la menm, m prè pou m ede w jere l. Kèlkeswa pwoblèm nan menm. M konnen lè sa, sèl konsa m ka ede w, m pa ka ba w lajan, m pa ka ba w anyen men sèl sa m ka fè pou ou. Ou wè w pa la bòfrè m, kisa k pase menm? Chè bofrè, sa tris men. Gon yon jèn k ap leve nan peyi a papa, yo pa kreye yon fason pou ka pwòp ni tou pou ka gen ti ase mwayen pou ka manje, pou viv byen, ou p ap janm ere nan vi a. M kapab di tout sa yo se fòt peyi m, se fòt leta peyi m. M panse si te gen yon vrè dirijan nan peyi a, nou pa t ap soufri konsa. Bon e papa, aprè m pran imilyasyon la. Ti imilyasyon non. Gen 3 medam. Gen youn ladan yo mwen li vrèman atire m. Mwen di a m renmen. pa la manzè pou m ta fè l konprann kòman m renmen l, m ta renmen genyen l kòm madanm mwen. Konprann manzè papa tèlman imilye m, li tèlman choke m. Kounye a, bagay la tèlman domine m, m pa wè sa pou m fè. M oblije m ap mache nan lari a, m pa konn kòman m ka deside. Santiman m vrèman fò pou fanm nan e m pa konn kòman m te ka rive. Men gon sèl opsyon la, se sèl ou menm ki ka delivre m la. Yon moun te ban m yon ti kout pyè, ki ka jere m epi, monchè, sa w wè ke m ap delivre. Ban m di w monchè, sa k pase? M te ka ba w sa sou de ti chèz vre, byen rapid. Nan kèlke segond la m ka ba w fanm nan la. Men fò w konprann lè m pale ansanm avè w, oke? Konprann mwen. Paske se byen m vle pou ou. Antouka. Pwomèt mwen w ap konprann sa m di w la. M vle w al reflechi, oke? Paske se ti chè m renmen w anpil. E ou konn sa, bebe, ou konn sa! M konnen sa, sista, m konnen w renmen m anpil. Ou konnen m renmen w anpil? Wi. Epi ou pa ka tande m lè m pale w pou byen w? Pa di m pa tande w. Ok, imajine w, ou fin grandi avèk yon moun konsa, ou al gate w a midi avè l, san ke l pa fè m anyen. Ti sè w yo ye? Yo pa ti sè m, yo se zanmi m. Yo se zanmi w? Depi kilè yo te zanmi w? Epitou m pa ba w zanmi. Konbyen zanmi w wè m genyen? M pa ba w zanmi. Ou pa leve w jwenn mwen nan zanmi, ou still toujou jwenn mwen pou kò m, ou pa konn wè zanmi konn ap plede vin lakay lan, men m pa ba w zanmi. Konnen zanmi gate zanmi, akoz de zanmi ou kapab pèdi lavi w, ou pa konn sa? Mwen kwè y ap gate m. Ok, si yo fè yon bagay, si yo fè yon bagay yo jwenn ou ansanm avè l, ou pa konn ou ka peye, ou ka peye? Ou pa konn ou ka viktim, ou pa konn sa? Kòman m pral fè viktim? Si kòman w pral fè viktim? Si w sou yon chemen? Ok, yo fè yon bagay, pa vre? Epitou, yo ou ansanm avèk yo. Le moman yo kwaze w ansanm avèk yo, epi yon bagay rive w, yo pa fè w anyen ou menm. Yo pa fè w anyen. Antouka, m pale ansanm avè w. Antouka, m pale ansanm avè w bebe. M pale ansanm avè w, al reflechi ak sa. Al reflechi sou sa. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. M ap gade pou m wè. Pa di m w ap gade pou wè cheri. Ok. Pwomèt mwen, pwomèt mwen. Poko ka pwomèt ou. Pwomèt mwen, fò w fè sa. Pwomèt mwen. Ou plis renmen yo pase m? Hein? Non, m pa renmen w konnen se Men si w di m ou pa ka pwomèt mwen. Pwomèt mwen sa. Sista, m ap ba w repons aswè. Ebyen ok bebe. M vle w konprann se pou byen. Monchè, kabòt la sou de ti chèz, konnen bòfrè w ka fè sa byen rapid pou mwen. Menm si ke li pa yon bagay men li se ka goumen pou l pou fanm nan. Mwen menm, depi w wè moun nan pa vle, kòmsi w al fòse l, sa pa bon pou li. Kòmsi w ap santi w ap viv avè l, li ka toujou viv alèz avè w pa rapò a sa w fè a. Jan li fè a, li viv alèz avè w, li fè sila alèz avè w. Men moun petèt w ap toujou stil gon dout ke li pa renmen w vre non, se sa w fè a k ap mennen l. Epi, mwen wè si w vle yon bon konsèy, men bon konsèy m ta ka ba ou men. Jan m bat men, kòmsi pou arive nan yon pwen men, ou te dwa mouri. Kòmsi w ap mache nan lari men, si w poko kòmsi ap pran fanm nan men, ou gentan nan nivo sa men. Li pa bon men. Epi kòmsi men, wè, menm si tande yo di konsa, lajan pa fè bonè men. Men an anglè yo di time is money. Sa vle di la se la, se le temps est l'argent. An bon kreyòl, tan se lajan. Sa vle di se nan chache lajan avan fanm menm. Pou yo pa di w, pou yo pa di w bòn nwi a midi menm. Wè sa m di w la menm. Monchè, bon, sa w di la, gen m vrèman apresye ladan. M renmen yo anpil. Men ou konn yon bagay bòfrè. Gen de bagay yon moun di w li vrèman frase w, se pa. E pa revanj kòmsi m pral tire non, men sa yo fè m nan, jan yo imilye m nan, sa vrèman fè m mal. M oblije, m oblije m pa gen okenn lòt opsyon, se chwazi moun sa yo pou mwen. Paske, wè, gon bagay ki di imilyasyon pa lanfè. Men m santi Imilyasyon sa plis kon lanfè. Souvan fra moun yo konn ap itilize mo sa, men m santi e manti y ap bay. Paske nou toujou jwenn moun k ap ban m imilyasyon. Men m pa janm sòti kote m ye avè l. Paske se vre ou pa sipoze ap tann moun k ap ba ou e w ap kreye menm. Men m pa wè anyen non pou kreye. Ou mande, ou ta di w ap fè yon ti biznis la, ou ta gon 5 goud w ap sanble l. Ou ta di w ap fè yon ti biznis la, jis pou w ka sòti kote w ye a. Ebyen, sa m pral di w. Kounya la, mwen menm, tout opsyon m menm, se ban m yon ti priyè la menm, pou ka fè fanm nan. Fò m renmen ak fanm nan, paske m ap fè l peye bouch li pou sa l di a, fò m fè l peye bouch li. Sa fè m mal anpil menm.